Hey guys, kòman nou ye? Give Entrepreneur, m salye nou. E si w poko abone avèk chanèl sa, m ap mande w pou abone avèk chanèl Give Entrepreneur a, ki se paj YouTube n ap grandi ansanm lan. Nou gen yon kominote biznis n ap travay. E m pote ba ou jodi a 3 antrepriz yon Ayisyen ka kreye nan kèlkeswa peyi ke ou ye nan mond lan. 3 antrepriz byen rapid m pote pou ou jodi a, ou kapab kreye. Si w vle di, ou vle sòti nan sistèm travay avèk moun nan, ebyen sa ap ba w pwoblèm, ou poko konn kisa pou fè. Ebyen, gade videyo sa a, w ap wè 3 antrepriz ke ou kapab kreye apati de ryen. Ou pa bezwen lajan pou kreye antrepriz sa yo. E Givenson, Give Entrepreneur, w ap di m pou m kreye antrepriz san lajan, tout sa moun ap fè, ou konnen se lajan, wi. Men 3 antrepriz sa yo, se 3 antrepriz ke ou kapab kreye an patenarya. An patenarya avèk kèlkeswa antrepriz. Isit, yo di l nan Pòtigal, terceirizado. W ap travay an terceirizado avèk yon lòt antrepriz. An patenarya, se kòman? Premye antrepriz ke ou kapab kreye a ki se limpeza. Oubyen m kapab di nan lang franse a, m pa konn nan ki peyi ke ou ye, nan kèlkeswa peyi a, antrepriz sa yo m ap pale la ou kapab kreye l. Se netwayaj. Yon konpayi de netwayaj. Se pa konpayi pou al sekle raje non. Netwayaj endistriyèl. Netwayaj endistriyèl oubyen m kapab di limpeza industrial. E netwayaj endistriyèl la, se kòman l fonksyone. Se yon konpayi ke ou kapab kreye, w ap gen moun ap travay ansanm avèk ou. Ou ganye pa è ladan l. Se yon konpayi, se chak è. Ou kobra, ou mande pa è ke ou touche. Pa egzanp, si lè a se 20 reais, chak è a, sa pral depan de konbyen nonb de dè. M p ap fin bay tout detay yo, si yon moun bezwen kreye konpayi sa, pou lè w fin kreye l, pou moun k ap travay avè w la, pa gen twòp pwoblèm ansanm avèk ou. Konprann mwen? Men, konpayi sa, kòman w kapab kreye l? Se byen rapid, w ap bezwen yon machin sèlman, pou kapab disponib pou al dèyè moun yo k ap travay avè w la, paske sèl ou menm p ap kapab. Imajine w ta gen 4 moun ap travay avè w. Ou kapab al bay fich de konpayi w la, w ap sèlman kreye yon MEI nan peyi Brezil, yo rele sa MEI, oubyen ou sèlman kreye yon legalizasyon, yon kèlkeswa peyi w ye a, ki pèmèt ke w legal avèk leta. Ou antre an kontak avèk konpayi, lòt konpayi yo, pa egzanp, isit Brezil la, m konn anpil konpayi, si m ta pran pa egzanp, yon konpayi kòm Santa Clara, yon konpayi kòm Nicolini, yon konpayi kòm JBS, kèlkeswa konpayi an, yon loja ki vann rad, yon loja, yon Mercado, w al ofri yo sèvis. Sans de sèvis sa yo, yo rele prestação de serviço. W ap prete sèvis a konpayi an. E jèn, m ta renmen w tande m avèk anpil atansyon sou sa m ap pale ansanm avè w la. Se bagay de milyon m ap pale avè w la. Bagay ki pral fè w fè milyon nan kèlke zane. M byen di w nan kèlke zane paske w ap pran di tan avan ou vin rekonèt. Sa pral depann de konbyen kontra ke w genyen. Pa egzanp, ou fin fèmen kontra sa pa mwa avèk konpayi an, epi w pran moun travay avè w. W ap sèlman bezwen gon machin ki disponib pou al pran moun yo, ou fè pri avèk moun yo. Sou chak tèt moun sa yo w ap ganye. W ap vann sèvis lè sa. Non sèlman w ap ganye ak tèt ou, w ap ganye avèk moun k ap travay avè w yo. Plis detay yo m p ap fin bay yo paske pa tout moun ki vle kreye konpayi epi lè yon moun kreye konpayi yo ka antre nan pwoblèm avèk moun nan lè yo fin konn tout detay sa yo. Isit Brezil li trè fasil si w ouvri yon konpayi limpeza pou fè kòb. O Kanada osi m t ap gade yon Kanadyen ki milyonè nan bagay sa, li t ap travay nan yon konpayi li t ap fè netwayaj epi li sòti li al ouvri pwòp konpayi pa l. Aktyèlman la misye ekri yon liv e kote l ap pale w kote siksè l sòti. M panse ke se youn nan konpayi ke w kapab kreye nan kèlkeswa peyi ke w ta ye a ki se Limpeza Industrial. Limpeza Industrial la se yon limpeza ki pèmèt ou fè netwayaj nan mercado, nan loja, nan apateman, nan kèlkeswa bagay la ke w gen yon gwoup moun k ap travay ansanm avèk ou. E sa k bèl nan avantaj la, gaz w ap boule pou al dèyè moun nan, ou kapab kobra l, ou kapab kobra l anndan pri w ap mande a. Guys, chanèl sa mwen kreye l pou nou fè siksè, pou m ede jèn ayisyen yo, pou yo bati siksè yo, pou lè n ap tounen al konstwi Ayiti a, nou kapab bezwen jwenn anpil kòb pou n al konstwi Ayiti. Dezyèm konpayi, byen rapid, ou kapab kreye ki se yon konpayi pen. Sa se yon konpayi ki fè anpil lajan. Sa ou p ap depanse anyen. Se sèlman, gen yon konpayi ki fè isit ti nasyon pen ki rele Pão Francesa. Pão Francesa, se yon pão francês ki pèmèt ke konpayi ki fè makina ki fè pen sa yo, konpayi a ofri makina sa yo prèske gratis. Se sèlman w ap travay pou yo. Yo kobra w yon fason. Sa se si w ta vle fè makina. Gen yon lòt fason ou kapab vann pen sa toujou. Ou kapab jwenn avèk boulanje ki fè pen sa yo. Ou di yo w ap pran pen an nan men yo pou al bay pou yo. Ok? W achte pen an pa egzanp 50 centavos, ou vann li 1 reyal. Ou fè 50 centavos pou avèk gaz. Ou sèlman bezwen yon moto sèlman. Avèk yon ti radyo ki jwe yo, pou fè sa yo rele spot pou vann, pou lè w ap pase nan zòn yo, pou w ap di men pen, men pen, w ap vann pen nan zòn yo, paske pen se yon bagay ke le monde entier manje pen. Tout moun manje pen. Imajine w yon moun bezwen sòti la pou l al lon Mèlkado pou l al achte pen. Men ou menm ou pote l lakay li, ou pote l devan baryè l, ou pote l nan kote l chita lakay li a, ou pote l nan konfò lakay li a. Ou konn konbyen kliyan pen w ap genyen? Antre 1 a 3 mwa, ou kapab gentan kreye 200 kliyan sou moto w la. Si w arive gen 200 kliyan k ap pran pen nan men w chak maten, ou te mèt vann sou chak pen ou fè 50 sann davans. Ou te mèt vann sèlman 200 pen, ou fè 100 reyais. E ou pa ka vann 200 pen sèlman, chak grenn moun sa yo se pa yon pen y ap achte. Gen moun k ap pran 10 pen, gen moun k ap pran 15 pen, selon valè moun ki nan lakou a. Imajine w te ka ap vann 500 reyal pen pa jou, ou fè 250 reyal pou avèk gaz pa jou. Moto pa boule anpil gaz, menm lòske w ta boule 50 reyal gaz pa jou. Ebyen, paske se nan yon bayho, se nan yon zòn w ap vann pen an, sa ap pèmèt ke ou fè omwen 150 reyais pa jou. Men kòman w pral vann? Ou vann nan maten, w al repoze, w al kreye lòt aktivite. A midi, w al bay pen an, w al kreye lòt aktivite. Epi nan aprè midi, w al bay pen an. Konsa tou, ou kapab mete ze ladan l ansanm avè l, w al bay pen an avèk ze. Men m plis ta renmen ou fokalize sou kesyon ze a. Byen rapid, nou te di w ke premye konpayi a, se yon konpayi limpeza. W ap kreye yon konpayi limpeza. Dezyèm konpayi a, m te di w ke se yon konpayi pen. Ou wè kòman ou kapab vann li. Twazyèm konpayi pi fasil yon moun ka fè lajan isit. E m wè anpil moun ap jwe avèk sa, se yon konpayi ekri. Ekri nan mayo. Nou konnen kòman langaj li. Bon, ou achte yon makina ki pa vann twò chè. Ou sèlman bezwen yon konpayi ou yon endistri kote yo fè sa yo rele mayo. Yon konpayi endistri ki fè mayo, ki fè djakèt, ki fè nenpòt bagay. Ou menm, ou gen dwa chwazi ekri sou yo. Oubyen ou gen dwa fè l pa okazyon danivèsè. Pa egzanp, yon moun k ap fete anivèsè l, lè moun nan ap fete anivèsè l, li jwenn avèk ou, konbyen mayo l ap bezwen? 10. Ou ekri nan mayo a, e pa ou k pral fè mayo a, ou sèlman davans, ou bay fè mayo epi ou pran yo, ou ekri sou yo. Ki pèmèt ke ou ka ouvri konpayi sa k ap pèmèt ou fè anpil lajan. Anpil lajan. E youn nan bagay m ap di w, e sa k fè mwen ba w jan de konpayi sa yo, se konpayi pou pa limite avèk kominote w la. Lò se Ayisyen ou pral fè yon bagay, w ap viv, w ap vann li avèk Ayisyen sèlman, sa enpeche w grandi. E sa k fè mwen di w Limpeza, pa egzanp, yo w al nan yon antrepriz, kiyès, Ayiti pa gen gwo antrepriz ki pou ta anboche 10 moun k ap travay avè w. E sa k fè ou dwe fè yon bagay pou pa limite avèk kominote ayisyèn nan. Dezyèm bagay, lè w ap vann pen, pen, tout nasyon ap manje pen an. E pa sèlman Ayisyen. Lè w ap ekri rad, ou sèlman konn ekri pòtigè. Yon moun ap fete pou anivèsè timoun li, li vle fè l kado yon rad. Li fè l, ou kapab leve yon kameramann ansanm avèk ou tou. Si moun nan vle yon bagay grandyoz, grandyoz pou ou fè rad la, ou dekore, ou fè tout bagay, sa yo pèmèt ke ou ouvri yon antrepriz byen rapid. Se te Give Entrepreneur ki t ap ba w 3 antrepriz ke ou kapab kreye. M ap repran pou ou, yon antrepriz de limpeza, yon antrepriz pou vann pen, e yon antrepriz pou make rad. Guys, swiv mwen, nou gen yon videyo ke n ap lage kote n ap fin kontinye avèk antreprenarya ke m te pwomèt nou an. Nou rete 9 videyo sou antreprenarya. Se, m jwenn moun k ap mande m videyo yo, se pa fòt mwen, se pwoblèm tan. Mwen renmen nou anpil guys, kenbe fèm, I love you, Give Entrepreneur.